Yo, Idezo. Sa k ap fèt, man? Ah, ou konnen, pa gen cho non, nèg poze. Ban m nouvèl ti fanm nan non, atis. Ki fanm sa, man? Ti fanm nan. Ah, mwen de kiyès w ap pale a? Ti fanm ki te crazy m nan? Wè. Wè. La. Ok, te m rele Idezo. Yo, alo, Tèglas. Sa k gen la, atis? Yeah, big. Ah, m bezwen w wi, men. Kote w ye la, men, pou m ta rive sou ou la, men? Men bon ti moman m ap tann ou, tòg. Nan ki blòk ou ye la? Ebyen w tou prè m la, sa w panse? Rive sou mwen paske m sou plas la la. Nan ti palke a, ou konprann? E la m ye. Nan pak la, men? Ebyen ok, men. M panse m tou nan lari la, men. M ap rive sou ou. Ebyen ok, m ap tann ou la. W ap wè m apiye nan yon poto, nan yon pye mango, men. Yeah, baz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Vin rapid. M ap rive sou ou, men. Ki bò w ap tann mwen la, men? Anba pye mango a, m rive sou ou, men. Pa gen cho non, men. Kèk kèk. Pral kot Idezo la menn, depi maten m pa pran anyen, m poko manje anyen. M ta manje, m pa ka jwenn manje a pou m manje. E m pral, bon, monchè, pase nan kè Idezo non, pou l ta ban m yon diri Ayiti pou m al manje la. Gen la Idezo, freo. Non, m pa tande w menm non menn. Nèg poze men ou konnen. Sa k gen la menm, ou rele m, sa w fè m? Ah monchè, m vrèman bezwen enpòtan la baz. Pale avè m. Paske men depi maten baz, m p ap ba w manti ras. M gon grangou avè m la menn, m poko janm pran anyen non menn. Yo, ou di sa k pi raz la la brother. Ou grangou, nan peyi blan ou ye to, sa k genyen? Si w te ka ban m ti rès pi piti menn, pou m t al pran yon manje devan la menn, li t ap vrèman enpòtan mwen ras. Monchè, fò m di w byen menn. M p ap ba w manti, e patnè m ou ye, m pa ka ba w menn. M pral regle yon bagay trè enpòtan la yon kote. M gen pou m pran machin, epi tou fò m manje tou, ou wè sa m di w? So, m gen 20 riyal sou mwen la. Pou pwoblèm ke m ap ba w manti, m ta sipoze mete w klè, pa vre? M ap mete w. Monchè, pito w mouri grangou 1000 fwa, m pa ba w 20 riyal sa. E jan m di w la, m gen kèk pakou pou m fè. M gen yon bagay trè enpòtan m pral regle, m pa ka ba w bèf. Vi m pli enpòtan ke sa w pral regle a, menn. So, ou blo m la, wi, menn. Pa gen moun k ap renmen vi yon moun plis ke vi l. Ou konprann sa m vle di w? So, si m te gen plis, m te ka ede w. Fò m manje tou, jan w grangou a, m grangou tou. Fò m manje, fò m bwè tou, but m pa ka fè anyen pou ou non, tande. So, pito jete w yon lòt kote, baz. Ok, man, pa gen pwoblèm non, man. Yeah, man, nou nan yon peyi nèg la pa mete w travay pou li, but tout nèg peye ti kò vin nan peyi blan, pa vre? Si w pa gen kòb, tcheke yon bagay pou w fè, m panse gen plizyè aktivite pa enpòtan nèg la ap di m, e kòb li t ap vin mande m. Kòman misye te ye la? Kòman sa t ap pase sou mwen? Di reyèz mande nèg la, nèg la pa ka ban mwen. Alò, I mean, bòz nèg la pral fimen, I mean. Shit, misye enbesil anpil, man. Antoulèka, m p ap dekouraje m, paske Bondye pa bay de pen san sekou. M ap jwenn yon moun sou wout mwen kantmenm. Sa k gen la Fanel? M pa wè w menm non men. Poze men. Ou trankil men? A nèg trankil. Monchè m kwaze avè w la men. M byen kontan m kwaze avè w la baz. Sa k pase nan zanmi? Men, depi maten m pa pran anyen la baz. E m pa gen lajan sou mwen menm. Monchè, silvouplè men, bon, fè m kado dirèk sou mwen men. M t al fè yon bagay anba men. Baz pa m kòb pa pase Brezil non papa. Bon, ou gen bagay nan kou men. Poukisa ou pa vann li men? Monchè non, m pa sou men. Alèz monchè, alèz, alèz monchè. Pase grangou m grangou men. Konbyen li menm? Baz, m p ap ba w manti men, m ta achte l 30 reais men. Men, pou jan m grangou la men, ou mèt ban m 20 reais pou li men. Oh! Zanmi, sa pou m ba w 20 real pou l. Men retire l nan kou non baz. Bon, w ap ban m yon bagay pou kenbe l nan kou la men. Men chenn nan baz. Atò sa baz, se sa pou m ba w 20 real pou sa. Mande m 20 real pou li men. Sa pa fèt men. Sa, e bon krisokal sa ye baz. Non men, bon bagay men. Ah, baz, kòmsi ou di mwen e grangou, grangou, kòmsi mwen grangou pou tout moun. M ap ba w 20 rès la. Ok men, pa gen pwoblèm non men. Men wè bon bagay wi baz. Pa gen pwoblèm non men. M panse ke n ap jwe sa men. Yo, an palan de sa tou men, Kòman fanmi yo ye, man? Ah, men baz, fanmi yo la, man. Fanmi yo ap likide, man. Apre sa, man, m te tande manman w, man, te nan yon pawòl tè Ayiti, man. Kijan afè tè a te ye? Ah, manman m te nan afè tè, baz, tè a e pou li, tè a e pou manman m, tè a e, men ou konnen, pil eritye yo kanpe la, baz, sa vle di pou yo te pran tè a pou kò yo, men manman m te kouche an kwa, men manman m te di li p ap bay moun yo tè a, men akòz li di l p ap bay li, moun yo touye l, yo pran tè a, patnè. Manman w te mouri, men? Ah, manman m mouri, baz. Patnè, m sou vant la, baz, m sou vant la, m pa konn si pou m desann baz pa m. M pa konn sa m dwe fè non, bòdè. Tèt chaje, men. Eben, oke, men, m ap rive pi ba la pou m gentan pran ti aleken an, men. Ah, men, mezanmi. Pa gen pwoblèm, men. Konsole w, baz. Ah, m kontan wè w, bòdè pa m. Ya, ya. Oke, pa gen danje, baz. Chenn mwen nan men m, kòb mwen nan men m. Bon, gade se pa yon fen. Ok. Chenn mwen nan men m, kòb mwen nan men m. M pral byen manje. E m ap byen bwè tou, men. Bon sou vagabon an. Chenn sa m achte l 20 reyal. M pral anba lavil la, m ap vann li pou 30 reyal, m ap fè 10 reyal benefis. Pandan se tan, m ap met 20 reyal pa m nan apalte. Bon, antoulèka, bon m fon gade ti chenn sa pou mwen. Se m renmen ti chenn nan anpil wi, menn. Se la l te ye, menn. Wouyy, Bondye. Vakabon brase m.